Ok, se sa k fè m pa la, mwen menm mwen lakay, m ap regle lòt dosye, m ap jere lòt bagay. M devan, m devan nèt, m pa bezwen al chita ap gad dèyè sa k ap pase. Come on guys. Nou kite mwen k ap vin rale zòrèy nou kòm granmoun sou nèt la. Ah. M kwè m pi piti nan mitan nou la. Mwen k pi piti, mwen k pi jèn. Mwen k pi jèn. Gon konpòteman fòk nou genyen. Lè lòt moun ap gade nou, moun TikTok ap gade nou, moun Instagram ap gade nou. You know, at least keep the standard. Kenbe yon karaktè, kenbe yon pèsonalite, kenbe yon mòd de vi. You know, fè bagay yo yon lòt jan. Ou konprann, lè moun ap gade nou sou TikTok pou yo pa, vye moun sal sa yo, eh. Pa nan. Pase m fè pami nou, m la avè nou mezanmi. Se la m grandi avè nou. Sa vle di lè yo di sa, nou sal mwen tou. Men mwen menm wè, m kenbe tèt mwen, m kenbe la tèt wot. M fè bagay yo yon lòt fason. You know, nou kite pati sa, an nou avanse, an nou ale, let's go, let's go. Let's go, let's keep it classy, let's keep it professional, let's do other shit. You know, let's stop doing the same old shit. We tired and sick of this old motherfucking game. We tired of that shit. Let's move forward. You know, let me bring the city girl out for you guys for just a minute and shit. Okay? We from Miami, all that bullshit that we got going on, let's drop that shit. Let's keep it moving. Let's keep pushing our businesses. Let's do better shit. All right? Let's elevate. Okay? Shit happens, okay? Shit hits the fan.